Hey, zanmi m pa ale. Nan tout peyi nan mond lan, moun yo itilize entènèt, se swa pou yo fè lajan, oubyen pou yo retire strès, oubyen pou yo etidye. Men nou reyalize an Ayiti, nou plis itilize entènèt la pou nou retire strès, oubyen gon ti minorite zwit, kite m di w sa, gon ti minorite zwit ki itilize l tou pou yo fè lajan. Paske se pa tout moun ki vrèman konnen kòman pou yo itilize rezo sosyal yo pou yo fè lajan. Nan videyo sa a, jodi a, m pral montre w kèk lekòl oubyen inivèsite w ka etidye avèk telefòn ki nan men w oubyen avèk konpitè ki nan men w, iPad ou, tablèt ou, san w pa peye yon goud. W ap jwenn diplòm ou, w ap jwenn sètifika w gratis. Rete la, nou pral wè yo ansanm. M santi m toujou kontan lè m wè w ankouraje travay sa a avèk yon like epi yon pataj. Sa fè m konprann ke ou renmen travay la epi m ap konprann tou fò m travay plis pou ou. Ann ale, ann ale, ann ale, Premye lekòl ou ka etidye oubyen inivèsite ou ka etidye nan li gratis oubyen pran kou gratis nan li sou entènèt la, san w pa peye yon goud epi y ap ba w sètifika oubyen diplòm ou, se Alison. Alison nan sa k fè m renmen Alison, se paske Alison non sèlman l an fransè, li nan plis ke 195 peyi nan mond lan. Alison gen plis ke 18 milyon etidyan ladan l e li gen plis ke 3 milyon ki gradye deja. Donk Alison se yon lekòl non sèlman ki bay lang, ki bay computer science, ki bay sou edikasyon, anpil, anpil bagay. Li gen plis ke 2000 kou diferan. Sa vle di ou ka fin pran sa, ou pran sa, ou ka fin pran sa, ou pran sa anndan Alison. Donk, pou etidye nan Alison, w ap sèlman monte sou entènèt la, ou tape www.alison.com www.alison.com Oubyen si w gen yon smartphone nan men w, oubyen tablèt, oubyen si w gen yon iPad nan men w, ale nan iPad ou, ale nan Google oubyen nan makèt la, tape Alison, w ap fasil pou download oubyen telechaje aplikasyon an, w ap ka enskri gratis e w ap ka pran kou gratis. Dezyèm kote ou ka etidye ankò gratis sou entènèt la, san w p ap peye yon goud e w ap soti avèk yon konesans anplis, se Google Skills. Google Skills, se de seri de kou ke Google jije ki nesesè, ki enpòtan, ki ka fè moun fè kòb, yo mete yo disponib pou ou sou googleskills.com, k ap pèmèt ou aprann yo epi pou fè lajan avè yo. Trè fasil, ou prale sou entènèt la si w vle aprann yo, w ap tape www.googleskills.com epi w ap antre, w ap wè lis kou yo, w ap chwazi kou w vle aprann nan, epi nan yon ti tan, w ap aprann yon bagay k ap pèmèt ou fè kòb demen si Dye ve. Twazyèm kote ou ka etidye ankò sou entènèt la gratis, se Coursera. Èske m byen di? Pa byen konnen. Depi w konprann. Coursera. Coursera se youn nan lòt sit ou ka etidye. M pa konn si l gen aplikasyon. Coursera gen anpil, anpil kou ladan l. Al tcheke epi di m sa w panse. Katriyèm kote ou ka etidye ankò gratis se Udemy. Men youn nan bagay ki gen nan Udemy, gen anpil kou ki peye, gen anpil tou ki gratis. Donk sa vle di, sa pral mande w yon ti tan pou fè yon ti rechèch pou w ka jwenn sa ki gratis yo, paske gen anpil ki peye, w ap jwenn anpil ki peye 20 dola, 19 dola, men gen anpil lòt tou ki gratis. Ale kounye a sou Udemy, li gen aplikasyon, epi w ka ale sou sit la tou, make sou entènèt la, www.udemy.com, udemy.com, ok. Senkyèm kote w ka etidye ankò sou entènèt la san w pa peye yon goud, se edX. edX la ankò m ta prefere plis moun ki renmen pwograme yo, tankou Java, Blockchain, HTML, nou konn ba yo plis ke mwen mesye. Nèg ki renmen pwogramasyon yo, nèg ki renmen computer science yo, edX gen anpil bèl fòmasyon, gen anpil bon kou ladan. Donk m prefere w edX ou menm ki enterese, al fon koudèy, edX, epi w ap jwenn kou yo, w ap ka etidye, w ap konn yon bagay anplis. Sizyèm kote w ka etidye ankò, gratis, se Cadenze. Cadenze, nenpòt sa l ye a, depi w konprann li. Ale sou entènèt la kounya, tape www.cadenze.com epi w ap ka pran yon kou online gratis. An setyèm pozisyon, m ap refere w Udacity. Udacity se yon platfòm ankò ki bay kou gratis online. Donk, nan platfòm sa a, w ap jwenn anpil bèl bagay. W ap jwenn anpil computer science, w ap jwenn anpil bagay ki gen rapò avèk pwogramasyon, w ap jwenn anpil lòt bèl bagay ki gen rapò avèk biznis, antreprenarya. Ale kounya nan Udacity, w ap jwenn anpil kou ou ka aprann gratis. Yon lòt inivèsite oubyen yon lòt platfòm ankò, yon lòt lekòl ou ka etidye gratis, uityèm pozisyon, Khan Academy. Jan w wè l ekri a, ekri l konsa sou entènèt la, epi w ap wè, ou ka etidye matematik, ou ka etidye art, Ou ka etidye medsin, finans, ekonomi, fizik, chimi nan Khan Academy. Se yon bèl platfòm li ye. Al vizite l epi di m sa w panse. Mèsi anpil, m ap rete la paske yo anpil. Pa bliye, abòne avèk chanèl la epi bay videyo a yon like. Pataje l silvouplè. Pataje l, w ap ankouraje travay la epi sa ap fè m pote plis videyo pou nou. M ap ankouraje w toujou etidye. Konesans pa janm twòp. On ti bagay ou ka etidye, ou pa janm konnen kote w ap tonbe, ki kote w ap ye, si se pa li k ap defann ou. Mèsi anpil, m renmen nou. Tchaw!